Apre patisipasyon m nan jounen liv nan men san telefòn pou elèv lekòl, mwen te rantre lakay mwen ak 10 liv. Vin gade yo pandan m ap tou di w sa k fè mwen te chwazi liv sa yo. Premye a, Contes et récits tirés de l'Énéide, se paske l raple m koumit e literati m te suiv ane pase a. Mwen vle li ansyen kont sa yo e yo pa souvan disponib nan fòma papye. Donk, m tou kenbe ti sa nan men m papa pou mwen avanse, pou m ogmante kilti literè m. Dezyèm tèks, Code Da Vinci, L'Enquête. Premyeman, li te yon ti jan raple m papa m. Dezyèmman, pou otè a, vwala, mwen konn Frédéric Lenoir, se yon otè mwen renmen. Twazyèmman, pou travay la. Se yon analiz epi kòmantè sou tèks orijinal la. Katriyèm tèks, si m pa twonpe, Colette, non, twazyèm, Colette, la vagabonde. Premyeman, se pou otè a. Dezyèmman, se pou quatrième de couverture la. Epi, katriyèm tèks, L'officier sans nom, Guy Des-Cars. Tèks sa, se pou papa m mwen pran l, ok? Papa m te gen koleksyon Guy Des-Cars. M pral li tèks sa nan non l ak nan memwa l. Senkyèm tèks, Jean Genet. M te gade Les Bonnes, on mizansèn Eliezer Guérisme te fè nan festival En Lisant. M annik wè Jean Genet, m pran tèks la. Ok, mèsi. Sizyèm tèks, Je voudrais que quelqu'un m'attende quelque part. M pral resi dekouvri tèks sa, m tande pale de li depi 2017 ou 2018. Setyèm, yes, Amélie Nothomb, Mercure. Tout moun ki pwòch mwen, ki nan kominote m, konnen m ap gaga pou dam sa. Mwen renmen jan l ekri e mwen renmen jan l kanpe tèt li kòm otris. Surprise! Ankò Amélie Nothomb, yes! Stupeur et tremblement. Mwen vle li tout woman Amélie Nothomb yo. Ok? Ok? M kontan genyen 2 tèks li ki enprime. Uityèm tèks, La formule préférée du professeur. Sa ki te sitou motive m, se paske mwen wè li tradui du japonais, mwen vle dekouvri litèrati azyatik. Dizyèm e dènye tèks, Les jardins de lumière, Amin Maalouf. M te konn tande non sa anpil a yon moman, m pral resi dekouvri l. Jan nou ka wè a, divès eleman fè m chwazi tèks sa yo, lanmou, kiryozite, atachman emosyonèl. Di m ou menm, kisa k konn fè ou chwazi achte osinon li yon tèks? Epi rete konekte nan kominote a pou pa rate ankenn nan kontrandi lekti m yo. Ok? Bizou! Mwa!